Ant byè a Prestige, sa k gen plis alkòl? Prestige. Prestige gen plis alkòl ke byè? Wi. Men bon bagay, zanmi m, rèd rèd. Enben ok, bòs la. Pa gen danje. Frè m, frè m, sa k ap fèt? Anfòm, nou la n poze. Anfòm, anfòm. Nan ki zòn ou soti nan Senmak? Pontanbou. Pontanbou. N ap salye tout moun Pontanbou k ap swiv nou la. A ki santiman ou pral moute nan dlo a la, menn, pou al pran plezi w la? Anpil plezi, ou konnen sa l ye deja. Se chak samdi ou toujou vin la? Wi, pa pafwa. Nou gen yon ti kesyon pou ou la, byen rapid la. E kiyès nan zansèt yo sou 250 goud la? 250 goud? Fuck, m pa konn sa. Ant alkòl avèk byè, sa k gen plis prestij? Youn ladan yo, monchè. Mèsi zanmi m, se te yon plezi. Sa k gen la? Yo, poze zanmi pa m. A ki santiman ou vin nan dlo a la jodi a la menm? Bon, ou konnen, se premye fwa m resi vin bò isi an. Donk, m tande pale de Gran So, m di fòk m vin konn kote k rele Gran So a. Epi m pran zanmi m yo, m di bon, an nou vin gade sa k gen lakay nou ki kapab itil fèt Senmak. Bon bagay, bon bagay. Donk ou gentan benyen nan dlo a la? Non, nou poko. Non, nou apèn parèt, n ap gade kòman bagay la ye, aprè sa pou nou kapab benyen. Nou pral poze yon ti kesyon byen rapid la. Pa gen pwoblèm. Èske w ka fri yon ze k bouyi deja? Èske? Èske w ka fri yon ze ki bouyi deja? Bon, sa se enposib. Li enposib pou mwen, m pa konn si l posib pou yon lòt moun. Ah ok, men pa gen pwoblèm zanmi m, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Rèd rèd. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Ki zòn ou soti Senmak? Mòn Kalvè. N ap salye tout moun Mòn Kalvè k ap swiv nou la. E a ki santiman ou vin nan dlo a la jodi a la? Chak samdi m toujou kou al kouri le wout Senmak e jodi a se desizyon m pou m te vin Charèt e m rive la m kontan pou m vin benyen. Bon bagay. Donk kouri a bon, kouri a enpòtan. Wè. Ok, èske w ka eple Google pou nou? Google, G O O G L E. Bon bagay cheri, mèsi anpil. Yeah. Anfòm frè. Kòman bagay yo ye la? Anfòm wi boss. A ki santiman ou vin nan dlo a la jodi a la? Bon, se yon bèl plezi li ye, so m vin pran, so samdi a li bon pou nou kouri, nou gendwa pa gen chans tout semèn nan pou nou fè l, men jodi samdi a la se yon wikenn, yon espas rezève. Nou ka vin pran plezi a chofe jarèt nou. Ok, bon bagay. Ant Jean Jacques Dessalines avèk Toussaint Louverture, kiyès ki sou biyè 1000 goud la? 1000 goud la, pyès pa sou li. Ah ok. Ebyen mèsi anpil zanmi m, se te yon plezi. Dakò. Frè m, frè m, frè m, sa k ap fèt? Ye anfòm, anfòm frè. Ki kote w soti nan Senmak menm? Lasiri Boulanje. A ki santiman ou vin nan dlo a la jodi a la? A e plezi nou nou vin pran nan dlo a la. Nou vin ere kèk bagay, vin pran plezi nou, ou konnen. Vakans li ye. Ki mesaj w ap voye pou yon ti jèn la ki ta renmen vin nan dlo a tou? Yon ti jèn ki ta renmen vin nan dlo a, vin pran plezi anlè a san vyolans. Bon bagay zanmi m. Ant byè a Prestige, sa k gen plis alkòl? Tou de alkòl yo ye. Ni byè ni Prestige. Men sa k gen plis alkòl? Sa k gen plis alkòl? Byè a gen, byè a Prestige la e menm nan yo ye, Prestige la se yon byè li ye. Ok zanmi, bon bagay. One love, se te yon plezi. Yeah frè, pa gen pwoblèm. Yeah yeah yeah, sa k ap fèt la? Yo yo poze, sa k gen la? A ki santiman ou vin nan dlo a jodi a la menn? Ah, avèk yon enèji ki trè fò. Ki kote w soti Senmak menn? Yo, m soti sou wout Charèt la menn. Sou wout Charèt la w rete? Yeah, sou wout la m rete menn. Ki mesaj ou ka voye bay leta pou zòn sa a pou yo ta amenaje l, pou yo ka fè l pi bèl yon fason pou touris ka vini? Enben sa m te ka di, pase lè nou kite Senmak, nou kite Ayiti anfèt, n ale Repiblik Dominiken, nou wè kòman menm espas sa yo nou peye gwo kòb pou n al vizite yo. Kidonk, nou te ka fè menm jan tou, Leta te ka entèvni la tou, jan fè wout, tout bagay sa yo. Sa yo se moniman, sa yo kote touristik nou te ka mete an valè pou n vin vizite peyi a. Enben oke. Si y ap ba w 10 000 dola epi w ap pase 10 minit avèk Moïse Jean Charles, kisa w t ap pran? 10 000 dola epi pase avèk Moïse Jean Charles? 10 000 dola monchè. Rèd rèd. Mèsi anpil zanmi m. Ok, pa gen pwoblèm baz. Frè m, sa k gen la? A ben, a pa nou, nou poze, nou poze. Kòman santiman ye la? Kòman bagay yo ye? Kòman enèji a ye nan dlo a maten an la? Ou konnen enèji a wo, enèji a wo. Ou konnen depi e kote ou nan lanati, wè sa m di w, tout bagay nèt. Enèji a konekte la, n ap pran bon dlo a la. Epi n ap moute enèji a, tout bagay. Kouri ou kouri vin la oubyen taksi ou pran? Monchè, kouri m kouri la, m pa ba w manti, tout boul grenn mwen chofe, tèlman m pran wout. Ok zanmi m, voye yon mesaj pou jèn yo, yon mesaj pou jèn parèy ou yo ki fin lekòl, ki ta renmen al aprann yon bagay, voye yon ti mesaj pou yo la. Bon, enben, sa m te ka di jèn yo, so, fokis sou rèv nou, pa okipe sa paran nou ap di nou, k ap di nou y ap chwazi tèl bagay pou nou, sa nou kwè ladan, se li pou n chwazi epi n ap rive ladan, plis motivasyon epi siksè nan tout sa n ap fè. Eple TikTok pou nou. TikTok, TIK TOK. Bon bagay zanmi, mèsi. Frè m, frè m, sa k gen la? Ah m la m poze, m poze, ou konn bagay yo deja frè m. A ki santiman w vin nan dlo a jodi a la? Mwen menm a santiman pa m nan se chak jou m Sendomeng m tande tèt sous, tèt sous mwen m vin ladann mwen menm. Taksi w pran vin la oubyen kouri w kouri? Kouri m kouri. Vin a madanm ou? M pa vin a madanm mwen, m vin chache yon madanm. Ki kote w abite nan Senmak menm? M abite Potanbou ri Polen 1. Ki konsèy w ap bay jèn yo k ap vin la chak samdi pou vin pran plezi? Ki konsèy ou ka voye pou yo? Ah konsèy m ap bay jèn yo, ou konnen lavi a pa mande anpil bagay. Se vin la, bwè kleren epi fè kaka epi fè krèy. Mwen men krèy m fè mwen menm. Ok zanmi, mèsi anpil. Ah fò pibliye l wi mwen men krèy m vin fè la mwen m pa konn anyen se papa krèy tout moun konnen Bazo e papa krèy li ye deja. Rèd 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 rèd. Bon m poze w yon ti kesyon fasil. Poze m kesyon fasil la non. Ant Desalin avèk Bwaron Tonè, kiyès ki sou biyè 1000 goud la? Ah mwen menm ki ta sou sipoze sou biyè 1000 goud la paske e mwen t popilè e mwen t atis. Men kesyon ki bon love. Frè m, frè m, sa k gen la? Poze, poze, frè. Ki kote w soti nan Senmak menm? Kanal Potanbou m soti menm, Potanbou. A ki santiman w vin nan dlo a la maten an la? Oh, pil trip wi menn. Pil respè, moun ki pa ko konnen papa, fò yo vin nan dlo a la, gen trip menn. Enben ok menn. Konbyen moun ou ka konte la maten an? Konte sou dwèt mwen. Oh, m pa ka kontwole moun papa. Maten an la tèlman gen moun, gen moun nan street la papa. Ki konsèy ou ka voye pou ti jèn k ap vin la chak samdi maten yo? Konsèy m ka pote bay ti jèn yo frè, e plezi nou vin pran, pa goumen, pran plezi nou, bay youn lòt respè, e sa m te ka di yo. Enben ok zanmi, mèsi, respè. Yeah, respè. Frè m, sa k gen la? Anyen danje. Ay pa nou, nou poze. Ki kote w soti nan Senmak menm? Katye Bolonje. A ki santiman w vin nan dlo a la jodi a? Ah, m vin la mwen, m vin mache, m vin kouri, m fè tout bagay pou m benyen pou m al lakay. Ou poko benyen la non? M poko, moute m ap moute. W al nan yon ti fanm anlè a la? Non, m pa sou sa, m gen madanm. Ki konsèy w ap voye pou yon ti jèn la ki ta renmen vin nan dlo a? Ah, depi w ta renmen vini, vini, vini w. Vini, vini w. Ok, ant Jean Jacques Dessalines avèk Toussaint, kiyès ki sou biyè 1000 goud la? Ah, m pa konnen youn nan yo. One love zanmi m, mèsi.